k ap fèt? Se Elda. Jodi a la mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Anvan m kòmanse, se yon plezi pou mwen, pou mwen salye nou, pou mwen mande nou kòman nou ye, èske nou anfòm? Pou mwen menm, mwen anfòm, mwen swete nou anfòm tou guys. Yes guys, anvan m kòmanse, jan mwen toujou di li, pa bliye abòne avèk chanèl la, envite fanmi, envite zanmi pou te kapab fè sa tou. Jodi a la nou kapab wè mwen avèk yon kaye, ok? Kaye sa, mwen achte li espesyalman pou YouTube, pou m te kapab ekri tout sa ke mwen pral di nan videyo yo, epi tou mwen ka gade nan kaye an, epi tou m ap pale avèk nou, ok? Mwen gen anpil bagay ke mwen ekri pou m te kapab pale avèk nou. Jodi a la mwen vin fè ti videyo sa pou mwen pale nou. Anpil nan nou renmen lè mwen fè jan de videyo sa yo, ok? 10 siy ke nèg ki avè w lan, l ap itilize w. Nèg ki avè w lan, li pa bezwen w, ok? Ou ta renmen konnen 10 siy sa yo, so gade videyo a. Premye siy pou konnen ke nèg ki avè w lan, l ap itilize w, nèg ki avè w lan, li pa bezwen w, nèg sa pa vle montre w fanmi l. Nèg sa pa vle w fè konesans avèk yo, nèg sa p ap montre w zanmi l, li p ap montre w anyen konsa, ok? Paske nèg sa pa bezwen w, nèg sa se itilize l ap itilize w. So, l ap fin manje sa l ap manje a, epi tou, l ale. So, sè m, si w nan yon relasyon konsa, so, chache konnen sa k pase. So, yes guys, dezyèm siy pou konnen ke nèg ki avè w lan li ap itilize w, nèg sa toujou rete nan telefòn li, ok? Nèg sa rete nan telefòn li, nèg la pa vle w manyen telefòn li, depi li pral benyen, li tou al avèk telefòn sa, telefòn sa pa janm rete atè. Sis, nèg sa ap itilize w, nèg sa pa bezwen w, ok? Yon moun ki renmen w, li ta sipoze kite telefòn nan la, like, sa k pase nan, sa k gen nan telefòn nan? Ok sè m, so chache konnen. Yes guys, twazyèm siy pou konnen ke nèg ki avè w lan li ap itilize w, nèg sa pa bezwen w, nèg sa pa vle pale de angajman. Like, nou sipoze pale de sou kisa ke relasyon sa kanpe, sou kisa l baze, ki kote ke nou vle ke relasyon sa rive, sis, depi nèg sa pa vle pale de sa, nèg sa pa bezwen w, sis, se manje l fin manje epi tou pou l ale. Siy pou konnen ke nèg ki avè w lan ke l ap itilize w, nèg sa jalou de ou. Ok, nèg lan jalou de ou e li pa vle ba w verite. Nèg sa pa renmen w sis. So fè wout ou. Senkyèm siy pou konnen ke nèg ki avè w lan li ap itilize w, nèg sa pa bezwen w, nèg sa konte sou ou pou fè tout bagay pou li, ok? Nèg sa konte sou ou pou peye telefòn li, pou fè makèt, pou ba l manje, epi tou pou achte rad pou li. So nèg sa konte sou ou pou fè tout bagay pou li, sis. Fè wout ou. Like se gason ou ye, so chache travay, itilize, itil tèt ou. Se gason ou ye, chache travay, itil tèt ou. Men laplipa gason kounya, so se sa ke y ap chache. Y ap chache fanm ki pou fè tout bagay pou yo. Non sè m, ale fè wout ou. Nèg sa pa renmen w, nèg sa se itilize l ap itilize w. Yes guys, sizyèm siy pou konnen ke nèg ki avè w lan l ap itilize w, nèg sa pa bezwen w, nèg sa pa vle satisfè w sou kabann. Depi w mande l pou nou fè yon ti lanmou, depi w mande l pou nou fè yon ti bagay, nèg sa fache, li pa vle, li p ap manyen w sis, ou pa ka avèk yon nèg pou l pa manyen w, se tape, non, fòk ou manyen m cheri, sou, oh! Non, like, nou sipoze chache konnen sa k pase, paske w pa ka rete nan yon relasyon konsa, nèg la p ap fè lanmou avè w, nèg la p ap touche w, oh non sis, non, fè wout ou, nèg sa ap itilize w, ou pa sipoze rete nan yon relasyon konsa, depi bagay la p ap mache, li pa ka ranje sa, se fè wout ou, paske nèg sa pa bezwen w. Setyèm siy pou konnen ke nèg ki avè w lan l ap itilize w, nèg sa pa bezwen w, nèg sa pa bezwen konnen kòman w ye, kòman w santi w, ok? Menm lè ke w t ap kriye, menm lè ke w pa santi w, nèg sa pa bezwen konnen, sis, li pa kè de ou, nèg sa pa sousye de ou. Ou sipoze fè wout ou ale, paske nèg sa pa bezwen w, ok? Fè wout nou medam! Uityèm siy pou konnen ke nèg ki avè w lan l ap itilize w, nèg sa pa bezwen w, nèg sa awogan, m rayi gason awogan, oh my goodness! Depi w awogan w visye w gen defo, like m pa vle wè gason awogan ok, so nèg sa pa konn kijan pou l pale avè w, l ap derespekte w, sè m, retire kò w nan relasyon sa, se 2020 li ye, sispann soufri nan relasyon, nèg lan pa renmen w, nèg la ap derespekte w, poukisa w rete? E pa paske w la, e pa paske ou renmen moun nan pou kite nèg la fè w tout bagay sa yo. Si w pa respekte m, kote relasyon sa prale? Non sis, fè wout nou. Guys, nevyèm siy pou konnen ke nèg ki avè w lan l ap itilize w, nèg sa pa bezwen w, nèg sa pa vle pale de bagay pèsonèl li. Tout bagay pèsonèl li, li kenbe yo nan kè l la, li p ap pale avè w anyen. Non sis, fè wout nou. Fè wout nou medam. Sa ke mwen sot di la, si nèg ou gen nan lis sa yo, like, pale avèk nèg la, pale avè li, di l ki kote l kanpe, sou kisa ke li baze. Si nèg sa pa vle chanje, m ap di w fè wout ou sis, pale avè l, si l pa vle chanje, ale fè wout ou, sispann kriye, sispann soufri pou gason. Si nèg lan pa vle rete avè w, poukisa w ap fòse l, se fè wout nou medam. Se la ke mwen rete avèk videyo an, ou menm ki te gade, pa bliye, ban mwen yon like, epi tou abòne avèk chanèl la. Bye guys!.